li pandan mwen l te sè Nadia, men m pote remèd pou pinèz ou k ap chèche w la. Kote tann Ketty, ou menm tou yo di, ou gon ekoulman, enben yo viranto koman rabanya ta pwòpte sa boubouna. Male moun zòn nan reyini. Mwen sot Dubai la, m pwòpte sa bouboun. M bezwen pwòpte kenbe m nan zye. Ou ko janm wè yon masisi sou moun konsa? E a fin, m fin achte mesye. Ban m kanpe sa m ba la ko ban m zon bagay. Wè si w konnen w pa poze, mwen m ka pran m sou kanndan w la. M ba lo w. M ba lo w, m pa nan jwèt non nèg. Yo fè bak devan. Vann mwen pou 100 goud pou. E pa miche gen kòb nan men, kòm se vann m ap vann, m ap vann ou. Vann mwen pou 100 goud. M pa vle 100 goud sa, e chire ale nèg. Sè Nadia w ap kite m ale w pa vin pran ti pwazon rat. Yo sa w gen nèg? M pa konn jwe ak moun non nèg. E sa w gen la nèg? Sa w gen? Ah monchè.